Hello, bienvenue sur yon nouvo videyo jodi a. Videyo jodi a, 3 fason kòman ou kapab retire pèmanant nan tèt ou. E si se premye fwa ou vini sou chanèl la, abòne, like paj la pou YouTube kapab rekòmande l, pou fanmi an kapab toujou grandi e pou nou kapab vin pi plis, pou lòt moun kapab jwenn enfòmasyon an tou. 3 fason kòman ou kapab retire pèmanant nan tèt ou. Premye fason ou kapab retire pèmanant nan tèt ou, se koupe tout cheve a. Menm lè fason sa, se yon fason ki egzajere, men se youn nan 3 fason yo ki pi fasil. W ap neke retire tout mezi cheve ou wè ki gen pèmanant, apre sa ou retire tout sa yo k ap grandi a, y ap grandi natirèl. Dezyèm fason ou kapab retire pèmanant nan tèt ou, w ap kite cheve a grandi avèk tout pèmanant. Ou kapab trese l avè alonj, avè grèf, jan w vle. Apre sa, toutan cheve a ap grandi, w ap koupe pwent ki gen pèmanant. W ap koupe, w ap koupe, w ap koupe. Ou ka koupe chak mwa, mwa edmi oubyen chak semèn, jan w vle. Depan jan cheve w grandi. Apre sa, lè w ap koupe cheve a, gon mezi w ap rive, apre sa, p ap gen cheve ki gen pèmanant ankò. Lè sa, tout cheve yo k rete ap vin cheve natirèl. Men chonje, toutan w ap koupe cheve, w ap kite cheve natirèl la grandi epi w toujou ap ba cheve w swen. Pou cheve natirèl yo k ap grandi anba, pou lè w vin koupe cheve ki gen pèmanant la, pou cheve sa ka yon cheve ki an sante e ki yon cheve ki trè bèl. Twazyèm fason ou kapab retire pèmanant la, w ap kite cheve a grandi. Ni sa, w ap kite grandi avèk tout sa yo gen pèmanant, kite l grandi, grandi, rive yon longè ou bezwen. Ou ka di w ap kite l rive yon longè m bezwen pou m kapab fè yon chou, depan longè ou bezwen an. Apre sa, lè l rive nan mezi longè sa ou bezwen, w ap retire tout cheve yo ki gen pèmanant. Apre sa, w ap koupe l, w ap fè yon sèl koup. Retire tout sa yo gen pèmanant la, apre sa, w ap gen tout cheve ki natirèl. Men chonje pou nou ba cheve anpil swen, trètman, idrate, nouri cheve a anpil, pou lè ou fè koup sa, pou cheve natirèl la ka yon cheve ki trè bèl, ok? Apre sa, m ap Abòne paj la, like paj la pou YouTube kapab rekòmande l e konsa tou pou lòt moun kapab jwenn enfòmasyon an, pou fanmi an kapab grandi. E ou menm tou si w ta bezwen pataje ide ansanm avè m, ou kapab kite yon kòmantè pou mwen e m ap remèsye w anpil. Si w ta bezwen di kèk bagay ou si w ta bezwen kèk konsèy, si w bezwen fè cheve natirèl, si ou menm se yon moun ki gen pèmanant, ok. M ap toujou di w, cheve natirèl la, se yon cheve ki pou nou menm, ou fèt ansanm avè l, ou grandi ansanm avè l. Li pa anyen mal si jodi a oubyen demen, si Dye vle, kenenpòt lè ou pran desizyon, ou di konsa w ap fè cheve natirèl. Se yon bagay ki trè fasil e m ap di w bòn chans si ou menm ou ta pran desizyon sa pou vini nan monn cheve natirèl.